Bonjou, bonswa, jodi a yon boom videyo. Gade, ou menm ki tap tann enfòmasyon de viza Panama, ebyen jodi a se jou pa w la. Pran ti chèz pa w, ann lage. Ok, viza Panama se pou moun kap viv Brezil espesyalman ke nou fè videyo sa. Poukisa n di sa? Paske ou ka jwenn viza Panama pandan w Ayiti, ou kapab jwenn li pandan w Sendomeng, etc. Tout kote w ye ki gen anbasad Panama, ou ka jwenn viza Panama. Men nou menm nap bay enfòmasyon sa spesyalman pou moun kap viv Brezil. Moun kap viv Brezil yo, li pi fasil pou yo. Poukisa m di sa? Imedyatman ke wap travay, ou bezwen retounen nan peyi w Ayiti e ke w ta bezwen fè tranzit Panama, li pi fasil pou ou pou jwenn viza sa. E si w ta vle viza touris tou, gras avèk papye travay ou, kanè travay ou ki gentan siyen, osinon gen kont bankè, lap pi fasil pou w jwenn li. Depi w respekte sa ke yo mande w la, ou deja gen viza Panama w nan men w, ok. Ann lage. Premye sa w bezwen pou w genyen viza Panama. Ou bezwen yon paspò, ok, ki ajou. Si paspò sa gen anpil tan ke l fèt, fòk li gen plis pase 6 mwa ke li manke pou l ekspire, ok. Sa vle di si paspò a ap ekspire apre yon dat, fòk omwen l manke 6 mwa pou l ekspire pou w ka jwenn chans mete viza Panama sa. Enfòmasyon m ap ba ou a, li konsène ni viza touris, ni viza tranzit. Ok. Apre sa, ou bezwen kanè travay ou. Kanè travay ou, ok. Espesyalman, kòm sonje m te di nou, se moun k ap viv Brezil. Paske nou pa gen enfòmasyon sifizan pou chak peyi yo. Men, yo sanblab. Sof ke, gen papye ou ka jwenn nan yon peyi pi fasil ke yon lòt. Ann pran egzanp Ayiti, y ap di w fòk gen yon kanè bank, y ap di w fòk ou t ap travay. Mezanmi, travay la tèlman difisil Ayiti, bon se yon tèt chaje. Ok, ann fokis sou peyi nou, Brezil. Brezil la menm nan, li pi fasil nèt. Depi w fin gen kanè travay la, yo sèlman mande w extrato bankè, ekstrè bankè, an bon fransè, ok, w ap sèlman pran papye sa yo pou w skane tout, pou w mete nan yon sèl fichye, epi w voye sou yon imèl. Nan mwens ke 45 jou, ou deja gen viza w nan men w. Sof ke, yo ba w fòmilè viza a pou w ranpli, epi fò w fè swivi tou. Si yo gen dokiman yo manke, pou w toujou ret an kontak ansanm avè yo, konsa w ap jwenn viza trè fasil. Men, si w mal ranpli dosye a, m te ka di ou pran refi dirèkteman. Si ou bezwen ale Ayiti epi dat la pa konvenab, pa egzanp la ou ta di ou bezwen ale demen si Dye ve, epi yo menm yo mande yon delè de 45 jou pou yo prepare l, monchè nou dezole pou ou, ou pa nan viza. Ok? Men, an pasan fò m di w nou pa konsil. N ap ba w vrèman règ prensip jwèt la. Si ou menm ou ta gen plis enfòmasyon ou bezwen toujou, ou kapab ekri nou nan nimewo ou wè a. Viza Panama, li koute 60 dola ameriken. Ok? Bon, pafwa l 300 reyal, pafwa l ka plis tou, depan de kijan to dola a ye. Men, si ou kontakte yon ajans pou ede w fè l, se nòmal l ap touche frè sèvis pa l. Ok? Tout sa w chwazi fè pou kont ou, li toujou pi garanti. Li toujou pi ba pri, ok? Men l toujou pi bon pou ou. Men si ou menm ou chwazi kontakte yon lòt moun pou fè l, w ap gen pou peye kanmenm si moun sa pa yon zanmi w, paske gen rann sèvis la tou. Ok? Kijan, m te kapab di, w ap fè gen kontak anbasad Panama sa? Ebyen, ou prale sou Facebook, desculpa, eskize m, ou prale sou entènèt la, w ap ekri anbasad Panama nan Brezil.